blòdè k ap ba l bil. E sa, frè m, le pli souvan, frè m. Si manzè ta fè m bagay sa, se p ap bèl pou li non. A men, nan ka sa, sa w ap fè? Non. Si m konnen e kòb pa m l ap pran bay lòt gason, li p ap bon pou li. Sa se ou k pral konnen menm. Men sa m ka di w baz. Mwen ou menm, m t ap siveye manzè. Siveye l. Tankou lè l al travay. Fè kòmsi w sòti anvan l. Lè w sòti anvan l, kote w konn l ap pase a, kanpe la pou veye l. Ah, ou konnen m poze. Mezanmi, alò m pa janm wè w. Ah, ou pase lakay ou a m ta prale la. Men ou konnen vye mari w la yon ti jan bay biza. Sa w di m la? Sa k regle menm? Ah, ou konnen mwen la. Ou pa janm tande Ruth pitit. Pitit, m pa janm pran nouvèl Ruth non. Ah, ah, bay Ruth k ap fè koze kounye a. Ruth gon mari k ap ba l, l ap pede mande l kòb telefòn, kòb iPhone, kòb laptop pitit. Ah, ah. Hey, tèt chaje. Ebyen, kounya la menm, nan sans kou l ap fè la la, l ap kale tèt nèg la menm. Anba l. Se sa? M pa raple non l. M pa raple non l. M toujou. Ok, depi w di mwen kiyès. Men depi w bezwen l, m ap fè w jwenn avè l. Ou pa zanmi m, depi m bezwen l, w ap fè m jwenn li. Wi. Misyon m gen pou li, m bezwen kouche l. Ou mèt blage sa. Di non papi, moun yo ap pede banm pwoblèm nan travay lan pou n ap Pòtoprens. W ap jere sa bebe. Men fò w jere sa, ou pa ka di w ap jere sa, ou pa janm jwenn solisyon an. Cheri. Sa k fè w pa janm ban mwen la? Fò w pa kwè nan relasyon nou toujou? Ou konnen mwen renmen w anpil cheri. E men poukisa w pa ka ban m kòb la? E kounye a travay la apèn ban m ti kòb la la, ou konnen. Mwen va ba w yon ti kòb la cheri. Li manke w bebe. Li manke cheri. Men e pa t sa m te di, ou konn konbyen kòb yo pran. Cheri, ede m jere tou. Nou pral fè kòb. Kijan nou pral fè kòb la? M p ap vòlè non papa. Ou pa konn metye m nan zòn nan deja? Metye w, metye w. Men sèlman m di w m p ap vòlè, m konnen ti vòlè w ye. Alon ti mare w vòlè. Sèl metye sa w konnen? Sèl metye sa w konnen? M konnen jouda w ye depi lontan mwen pa konnen. Ou konnen djòb mwen sa. Monchè, bon m di w yon bagay. Mwen gen yon patnè m la men, misye tèlman byen peye, li ban m yon djòb la pou m veye madanm li. Kanmenm, m fè gon fanm. M poko menm fin bo menm nimewo a menm m annik met devan an menm, m ap tann li rele m kounya la, misye gentan ap mande m nimewo. Men mwen m poko gen nimewo a. E nimewo pa m m ekri m bay fanm nan. On Nixon ki konn fè pas avè m, li poko mande m. M poko di misye sa tou non papa. Bon m al tcheke Nixon nan baz papa.